Kòman pou w navige nan Person Relies? Nan videyo sila, nou pral wè ansanm kòman pou navige nan Person Relies. Kòman n kapab fè sa? Ann nou wè ansanm. Pou kòmanse, monte sou paj entènèt prensipal distri a ki se palmbeachschools.org jan w wè l ekri anlè a. Lè w fini, ale adwat la kote ki make Sign in an ble a, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou pral mete username avèk password ke yo te ba ou pou antre a. Si gen plis pase yon moun ki itilize konpitè a, fè sèten ou klike la pou asire moun ki t ap itilize konpitè avè w nan te siyen pou sòti nan sistèm nan avan w antre. Wè, m ale la, nan imaj la, epi mwen klike. Si pa t gen lòt moun, m ap klike Login kounye a pou m kapab antre. Yon fwa ou fin antre, chèche kote ki make Person Relies. Wè, m ap desann, m ap chèche, mwen jwenn li. Mwen jwenn Person Relies, ebyen, e si m pa ta genyen l? Si w pa ta jwenn li, w ap monte kote k make search la, ki se ba rechèch la, w ap pral tape Relies. Wè, m ap tape li, epi lè m fin tape Relies, l ap parèt anba kòm yon rechèch mwen, l ap parèt. Lè m fini, m ap klike sou li. Lè mwen fin klike sou li, w a wè li la, epi paj sa ap parèt devan mwen. Lè paj sa parèt, ebyen m a pral klike ankò sou Relies. Wè li, ki kote adwat la. M ap klike sou li ankò. Lè mwen fin klike, kounye a paj sa ap parèt devan m, m a prale kote k make My Work. Wè, kote k make My Work foto kreyon an. Kounye a m a pral gen opsyon sa a nan Assignment, mwen kapab oubyen klike sou Assignment, oubyen mwen kapab ale klike sou kote non m ekri a, epi ale nan Help for this page. Lè m fin klike nan Help for this page, l a pral bay mwen tout enfòmasyon konsènan assignment. Ou wè li? M ap desann li la, w ap jwenn. Lè fini, mwen fèmen li, epi mwen kapab louvri yon sijè si m vle, oubyen mwen kapab fè yon lòt bagay. Kounye a, ann nou wè e-text la, sa k ladan l. Menm bagay la, mwen kapab klike, wè tout leson yo, m a pral montre w yo, m a pral desann anba pou montre w tout leson ki gen nan e-text, ou wè li, anpil leson. Oubyen si m vle tou, mwen kapab klike sou kote non m ekri a. Ou wè, epi m ale nan Help for this page. L a pral ban m tout enfòmasyon konsènan e-text. Ou wè, m ap montre w tout enfòmasyon yo, tout konsènan e-text. Kounye a, mwen fini, mwen fèmen li, epi m pral kounye a nan Tools. Yes, wè nan Tools, m ale nan Tools, m ap montre w tout leson ki gen nan Tools, epi pa egzanp, m a pral nan Math, mwen open Tool, mwen ale nan Open Tool, l a pral mande pou m ouvri l nan yon lòt fenèt. Ou wè, m a pral klike nan flèch la la, epi l a pral louvri l ban m. Sa se tout leson ki gen nan matematik. Ou wè, kounye a, kòm mwen fini, mwen pral fèmen li, epi m a pral exit. Ou wè, fò w toujou exit. Kounye a, an nou tounen nan kote ki make, pa egzanp, Glossary. Mwen open tool, l a pral mande mwen pou m louvri yon lòt fenèt kounye a, wè, e m ap klike la a, epi yon lòt fenèt Glossary a pral louvri. Ebyen, pa egzanp, mwen gen yon bagay sou tab la, m bezwen konnen mo a. M ale nan Glossary, epi m chache mo above, mwen chache, mwen klike sou li. Kounye a, si m vle konnen kòman yo di mo a, m vle tande kòman yo pwononse li, m ap klike sou sa a, l ap di m kòman mo a pwononse. Lè fini, mwen fèmen, epi mwen exit. Kounye a, nou prale yon lòt kote, se kote ki make Game Center. Open Tools, ou wè, m ap klike sou li, l a pral mande pou m ouvri yon lòt fenèt, mwen klike sou li ankò. Kounye a, la m a pral jwenn, yeah, m ap desann jwèt pou timoun ki nan jadendanfan, sa nou rele kindergarten, jouk rive nan nivo sizyèm ane. Ou wè li? Sa se tout jwèt yo ki genyen pou timoun jadendanfan rive nan sizyèm ane. Tout jwèt yo sanble, men yo pa menm. An nou gade. W ap wè yo tout sanble, men yo pa menm. An nou gade. Yon jwèt tankou Fluency, li genyen ti soustraksyon pou timoun jadendanfan jiskaske yo rive nan chif nimewo 5. Tandiske timoun ki nan dezyèm ane, pa egzanp, ki gen soustraksyon tou, men rive nan chif 20. Ou wè li? Se menm jwèt la, men li fon ti pi difisil toutotan timoun nan ap antre nan pi gwo grad. Mwen fèmen epi mwen exit. Ebyen, se tout sa nou te gen pou ou jodi a sou kòman w kapab monte nan Person Relies. Mèsi anpil.